Vi w ap pran direksyon ke bouch ou ba li. Si tout tan ou leve ou toujou di ou p ap anyen, ou p ap sesi, ou p ap sela, vi w ap oblije pran direksyon. Paske pawòl k ap soti nan bouch ou, li gen otorite ke menm lòske Dye te pale avè w. Menm si se yon pawòl de mal, menm si yon pawòl de byen, pawòl li gen yon otorite ki kache dèyè do l. An reyalite, la Bible di se pa sa k ap antre nan lòm k ap souye l, men se sa k ap soti anndan lòm k ap souye l. Kidonk, lòske w ap pale, pawòl ou kapab fè m konnen ki koulè anndan w ye, ki eta anndan w ye. Paske lè w ap pale, se li k ap ka fè m konprann èske anndan w li sal. Ou pa genyen nenpòt pawòl ki abite anndan w, se Jezi Kris. E se sa k fè la Bible di nan Jean chapitre 6 le verset 63, Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Donk a chak fwa ou relache yon pawòl, gen yon espri ki akonpanye pawòl la, li pèmèt ke sa ou te di a vini a legzistans. M t ap di yon bagay ki fò, pawòl ou pafwa konn gen plis entèlijans pase w.